KS, the best swag, nigga. Ok, byenvini tout moun sou chanèl sa, sa se kòman ou ka aktive USB debugging sa nou rele woutaj manyèl la. Gen 2 tip de woutaj, gen woutaj manyèl senp epi gen woutaj manyèl konplèks. Woutaj manyèl konplèks lan se lòske ou telechaje aplikasyon. Sa se woutaj manyèl senp lan m pral montre nou fè la. Ou ale nan paramèt telefòn ou an ki se setting an anglè. Ok. N ap desann anba nan about phone. Ok, nou klike nan About Phone. Kounye a la, nou prale dirèkteman nan Build Number. Men avan tou, pou kont non vèsyon Android telefòn ou an, nou wè pa m nan se 5.1.1. M pral montre nou non vèsyon Android 5 lan. Nou wè m klike sou li plizyè fwa, nou wè sa l bay. Lollipop. Sa vle di vèsyon 5 lan, li rele Lollipop. Ok, nou prale kounye a. N ap klike sou Build Number apati de 4 a 5 fwa. Ok, l ap di nou Now you are a developer. Nou wè li ajoute yon opsyon ki se opsyon developer. Nou wè developer options. Ok, kounye a n ap ouvri l, nou prale anndan l. Nou pral aktive USB debugging. Ok, nou aktive USB debugging nan, men pou ki rezon? Si telefòn nan vit li ta kraze, ekran l ta kraze pou nou ka pran dokiman k sou li yo pa OTG oubyen pa yon PC. Ok, mèsi ou menm ki fèk jwenn chanèl sa, pa bliye abòne epi like paj la. LKS, the best swag, nigga.